Pandan sa, sa w te panse de manje a? Tout bagay ok wi bebe. Ou te renmen l? Felisitasyon. So, m ap pale avè w, ki bon telefòn sa w mete ladan konsa a? Mete la, se pa nou. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Chaje. Tèlman pran sa yo la. Avè m, depi w kenbe telefòn sa nan men w, ou pa menm afè w pa anvi pale? Ah, lè sa cheri. Lè sa anpil. M ap di m pa konn sa, ou pa mande m mwen. Ou konnen kòm bò kay. Ou bay telefòn nan pou plis tan oubyen ou ban mwen? Se pa serye m nan regle sou li non bebe. Yeah, ou pa t ap regle anyen non. Fè m konfyans. Konbyen tan nou gen ansanm? Pa kesyon de sa k ap pale. Jiska dat ou pa fè m konfyans? Men fò fè bagay pou moun nan fè w konfyans tou wi. Pou sa menm. Men telefòn nan pa janm tande kote l sone menm. Ebyen sa pou di ou mete l sou mod avyon ou pa konnen. Non, mwen telefòn nan la sa. Ou fè m konfyans bebe, ou se madanm mwen. Trè tou nou pral marye. Ok. Dakò cheri. Oh, pandan sa kilè l ye la? 4 è 7 wi cheri. So ou bliye jodi a m ta prale nan randevou pou bay travay la? Ou prale kounya cheri? So fò m gentan met bagay nan pye m wi paske lè a gentan. Anben ale fè sa. L ap pati a 4 è, mwen menm 4 è 7. Ala bagay. Toutan l ap fè erè, toutan l ap boule. Menm 4 è 9. So, ben m ale m pap gen tan non. Ou ale? Ya m ale. An mwen dakò cheri. Tèt chaje. Pa janm ap fè erè. Li bliye telefòn li an la. Se pa telefòn li sou la. Kyèt! Gade pandan m rive la m sonje telefòn nan wi. Kòm m deja an reta m pral pran. Gad yon chalè menn. Kote poste la, sa gon bon van menn. Sa, se mizè m tande ki menm. Pa janm tande ankò, genlè fanm nan ba manzè gou menn. Mesye ba nou ankò, ankò ase. Chalè sa la konn tonbe m piscine, pa konn kòman sa pral ye menn. Shit, konnen. Pa di moun fò kèk rele mwen menm la. Kòman sa? Tèt chaje. M pa pran apèl la non. Bebe. M ap reponn li, m ap reponn li. M anfòm wi, m anfòm wi men. Sa, li kote. E ou menm, kote w ye la? W ap vin la? M ap ekri sou pretèks madanm mwen k ap ekri. Ou te vini avèk kiyès menm? Non, ti m nan fòkè. Wi cheri m lakay la. Yo, se di m mari l pa la, ok. Ki plan m ap fè ansanm? Fò m al kay manzè ban m. M pa fè w mwen vini. Ay misye konn abitye vin la deja ki bagay sa. Cheri m ap tann ou. Ok. Wi. Se, ebyen m pral byen pase. Si m t lakay la, m ta pran 3 menm. Fè m byen wi papa. Men m pap gentan rive lakay la vre menm. Twòp tan, pase m pa konn. Ah ok, m ap tann ou kounya. Gade non, lè w vini, ban m ekri sa. Lè w vini, ou pa bezwen peze. Ou pa bezwen sone sonèt la eskize. Ou mèt antre. M ap tann ou. Men, m ap byen manje men. Konsantre m. Moun sa yo gon jan lè w rive sou yo, pou mete w men. Byen pase! Se mari fanm nan pa la non. Cho kwit. Ale ye papa. Banm pa. bagay fin konfime la, ki plan m pral trase pou nèg sa la, mesye? Fò m pa mache ak manch mwen, kite manch mwen nan biwo m. Bon, m konn sa m ap fè. M ap rele de nèg. M rele de nèg pou vin ede m. Jodi a, m vle konn kiyès ki ti blan fòkè sa. Si w kwè sa, misye konn ap jwe nan anndan kay la avè m. Pi fò madanm mwen, sa m pral fè madanm mwen, monchè, l ap pito l te mouri. Si fanm nan di m mari l pa la menm, ban m 3 lon fwa. Kay pa pou ou papa. Ou pou fè sa w fè, w fini. Ye Jay. Sa ki gen pou Jay la? A nèg anfòm wi menn, m bezwen w la a menn, kote w ye la a? Fè m byen konprann m bezwen ijan wi menn. Kote w, ou tou prè m nan? Se anba revis lan? Ebyen vini monchè. Enhen. Ok monchè yon bagay m gen pou m esplike w la menm ki pase, m bezwen w ijan menn, kouri vini pou mwen m ap tann ou. Anben ok patnè, tchaw m ap tann ou kounya. Pa rete non papa. Ok ok m ap tann ou la. Ya. Bon kounya fò m rele sou men la. Kiyès sa antre non? Oh, ou gentan rive sou mwen la Jay? Oh, bon m di w la m te ye menm. Chita non. Sa cho bòdè m. Anfòm. Ou pa bay bay solèl non. M rele mesye m pa jwenn li. E monchè m te bezwen 2 nèg. Men se ou m jwenn, m pa jwenn Sonyèl. Monchè yon bagay ki pase la menn. Ou konprann? Sa k pase a menn, m pa ka kenbe l pou kò m. Fò m ka esplike w li menn. Di m non. Pandan m te chita la madanm mwen talè a, kote telefòn nan, li bliye telefòn nan, nou fin pale epi li bliye telefòn nan. Men m pran telefòn nan, m pa fè l sonje tou. E pou byen di w menn, m te pran telefòn nan. M wè l bliye l men m pa di l anyen. Kounya la, lè l soti, epi m wè yon apèl vini sou telefòn nan. M wè non moun nan monte, m wè ti blan fòkè rele. Bon mwen te. Lè m wè ti blan fòkè rele, epi m pa pran apèl la, m pa bigòp. Epi an menm tan, epi li sone ankò, m pa pran l. Epi m wè ti blan fòkè ankò ap ekri. Kounya m tou pran pretèks ap ekri ansanm avèk ti blan fòkè a. Pa egzanp, w ap ekri ansanm avè l an tèm de madanm ou k ap ekri avè l? Ya, m konnen se madanm mwen k ap ekri ansanm avè l. M konprann. Ou wè lè w devèn, lè moun nan devèn zanmi m, se la pou m ta genyen, se la pou m ta kenbe l. Epi frè m, pandan m ap ekri avèk ti blan fòkè a, epi chak sa di, m pran pretèks se pa mwen, se madanm mwen k ap ekri m. Li di m men tan bagay, m di m reponn. Chak sa di m reponn. Kounya jiskaske li ti blan fòkè ekri l di, men l ap vini. Kounya la, pandan misye fin di men l ap vini an, kounya m gentan met nan tèt mwen, m fè yon analiz, m di kèt. Si w wè sa, moun sa konn, ti blan fòkè sa konn abitye anndan la deja. Ou konprann? Si toutfwa ke daprè jan ti blan fòkè ap ekri, se ke w konn abitye antre la deja. Wi, lè fini tou, si l di w l ap vini. Ah monchè. Se pa premye fwa, m gentan. Men yo bay sa m pa kache tou sa m pa bon bò zoklo. Kounya la menm, sa m fè? M ekri, m pran pretèks ke m ap ekri, e madanm mwen k ap ekri a misye. Epi ekri, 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 chak sa misye fè m ba l repons. E mwen menm, sa m bezwen, m ap tann kilè pou misye, pou ti blan fòkè di l ap vini kounya. Mwen menm chache dèyè sa m ye, an menm tan misye ekri pawòl la, di m, cheri m ap vini. M di vini. Kounya pandan m di vini an, di m pa gen pwoblèm, m fin fè planifikasyon an. M di kèt, m pa ka jere pwoblèm sa pou kò m. Fò m ka, menm si m gen. Ekri l ekri w. Ekri l, m pa t ap voye voice monchè. M pa t janm voye voice. Kounya la, pandan tout bagay fin pase, e nou fin pale tout, nou fin ekri a, epi m di kèt. Kounya la, tout bagay, pou bi pèsonèl ke m rele w la menm, menm si se pa sèl ou m te rele, m te rele bòs Sonia, m pa renmen misye. M rele w m jwenn ou. Bi pèsonèl la menm, ou konn ti blan fòkè di l ap antre la. Ou ka ede m fè sa m ap fè a mesye a. Lè vin m bezwen konn kiyès ki ti blan fòkè a, m bezwen pou l ta antre la menm pou m konn kiyès k ap frape madanm nan. M bezwen konnen figi moun sa k ap frape madanm nan. E pou bi pèsonèl sa menm mwen fè w, mwen rele w la pou prete m sekou bòdè nan sans sa. Sa n ap fè? Ah, n ap kraze nèg la monchè. Tout bèl moman se li te konn pase avè m. Ey, konnen nan se Brezil, gason pran gason, n ap regle miche poukipou. Wi, men di w, aranje nou, nou p ap pale fò, pou misye pa gade. N ap ouvè dèyè misye. N ap plimen byen plimen. Tya. Tout bagay Tout bagay fini. Ou wè la? Nou p ap pale twò men pou li pa konnen gen gason nan kay la, se pou di misye nan. Tande, m pa bezwen konnen si de plimen, si se twa plimen li plimen madanm nan, monchè l ap peye tout jodi a. Peye tout. Ok bro. Aranje w. Ok, m al nan chanm ou. Epi mwen menm, moun, wè. Kote m ta sere la, nan chanm ou? E, fò m pran kouto nan men m. E vre. Nèg yo pa ka de bra vid, menm si e nou de. Te m di w, te m di w e sa n ap fè. W ap kanpe nan pòt la la. Lè y sonnen sonèt la, kanpe nan pòt la, pa kanpe nan bò isi konsa non. Depi misye fè sa, e pouse pòt la, ayi, epi w ap pouse anndan lòt chanm sa. Ou tande? Anndan chanm nan. W ap pouse anndan chanm sa, epi mwen menm m ap kanpe nan lòt chanm nan, m ap bat pou m kenbe misye. Pale sa. E, pa la. Se pa sa non, pa respekte madanm ou isi la. Djenday, li di li prèske rive. Di l antre. Li di li prèske talè l ap rive, m ap di l antre. Lè w fini met telefòn nan nan pòch ou, kenbe kouto a. Ou tande? Ok. Li di l ap moute mach la. Ok, ok. Met telefòn nan nan pòch ou. Ok, m pa bezwen kouto. Pa gen pwoblèm, met telefòn nan nan pòch ou. M pa respekte madanm mwen. Kenbe kouto a konsa menm gason. Mesye, se kisa mesye? Patwon, silvouplè. Silvouplè, baz. Mesye, tann fè nou, mesye. Kòman? Sa m fè nou, mesye? Mesye, tann mwen, m ap esplike w, baz. M ap esplike w, tann mwen. Tann mwen, monchè. Sa m fè nou, mesye? Mesye, sa m fè nou, mesye? Mesye, silvouplè. Silvouplè, mesye, sa m fè nou, mesye? Kanpe la, ann ba la. Ey, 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 sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Mesye, sa w vin fè la? M pa vin fè anyen. M pa vin fè anyen. Ou konn sa n ap fè? N ap bay miche pale. Atche, mesye, mesye, poukisa n ap fè pale konsa, mesye? M pa vin fè anyen la non, mesye. Ou pa vin fè anyen? Bon, fè bon, pale. Mesye, lajan nou bezwen, mesye, m ap ban nou lajan. Lajan, nou pa mande lajan nou, mesye, m ap ban nou lajan, mesye. E gade, gade. On kesyon m ap poze w. Konbyen fwa w vin nan konbyen fwa w vin nan chanm sa la? Premye fwa m vin la, wi, mwen. Non. Bon, premye fwa? Wi, premye fwa m vin la. Se avè m ou ta fè kesyon de fanm madanm mwen, wi. Ou fou! M pa t konnen. Premye fwa, ban m di w, premye fwa, ou pa mande m ni, ou pa mande m ni adrès, ou pa mande m anyen, ou annik vin nan pòt la. Se vre, premye fwa, nan 103, nan 103, premye fwa m vin la. Nan 103, ou pa. Ou ka pa konn sa, misye gen adrès, tout bagay yo. E pa vre. Mesye, silvouplè. E pa vre, e pa vre. Pa gen bagay sa, zanmi. E pa vre, zanmi. Mesye, silvouplè. Zanmi m wè, zanmi m wè la, ou pa bezwen. Tande, tande, misye, kanpe la, kanpe. Premye fwa m vin. Mesye, pa sa kraze m non. Epi sa n ap fè pou misye? Mesye, pa sa. Fann mouda misye, silvouplè, mesye. Fann mouda misye. Plimen misye? Wi. Kenbe kouto a. Mesye, silvouplè, Sa w bezwen? Kenbe kouto a. Ban m, ban m. Mesye, silvouplè, se lajan m bezwen. Desann pantalon bòs. Mesye. Desann pantalon bòs. Desann. Desann pantalon bòs. Yo, yo. Pa vire fas sou sa. Mesye, poukisa, mesye? Ki kaka sa? Sa w bezwen? Ban m kapòt petèt. Mon kapòt, mon kapòt, mon kapòt. Tu vas ça, eh, wè, men kouto, nenpòt, nenpòt, ou wè la, men, nenpòt. Orijinal kapòt wi, men. Wè, men, fè misye, Pyè, pyè. Men, men kapòt, men kouto a, tande. M pa pran non mwen, m deyò. Tande? M deyò. Yo, tande sa m di w? Ou pa pran? M deyò. Apre m ap, apre ou mèt rele m ap vini. Tande, m p ap frape. M mèt frape, se byen frape, vakabon. Frape men, mesye. M deyò. M ap ban nou lajan, mesye. Mesye, m ap ban nou lajan, mesye. Kanpe la. Vakabon ye. Jidmay! Wi. Ou poko fini? Non, monchè, m ap degaje m toujou. Frape, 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 degaje w. Vakabon. Men pa respekte madanm ou. Frape, frape. Men sa, men mesaj li ekri madanm mwen. Jidmay! Wi. Apre sa, m ap montre w tout mesaj li te ekri. Ok, ok. Frape. Hey, m bouke, ou di w pa pran. Jidmay, m gon moun ki rele m la. Ou fini? Monchè, m fini, m ap met li deyò. Met misye deyò, met misye deyò. Soti, soti, soti. Soti. Met misye deyò. Fè misye tonbe la. Vakabon, men misye. Pran kouto a, pran kouto a. Pran kouto a. Non, non, fè misye pale. Non, non, misye ap vin la. Ale la. Ale la, vakabon. Nèg sa yo, nèg sa yo, yo pa respekte madanm, vakabon. Ale kote pou. Talè, talè, talè. Pa, sa pa nan jwèt. Konbyen fwa w vin la? M ta renmen fon ti pale avè w. Wè, gade, wè. Tande m, tande m, tande m, wè. Apati jodi a, wè w vin la, tande, koute m pa fè m cho talè. Wè w vin la jodi a. Nou ba w chans lan, se ou m fin fè rasta fann mouda w. Wè rasta m fè fann mouda w. Pwochèn fwa w vini ankò, pwochèn fwa m pral tire w lakay. M ap tire w lakay. Fout ou deyò. Fout misye deyò. Vakabon. Fout misye deyò.